Gen yon pwovèb ayisyen ki di, si m te konnen toujou dèyè. Si m te konnen, m t ap fè tout sa yo avan menm mwen gen 30 an. Men malerezman m pa t konnen. Lavi an swa, li konpoze de 3 eleman fondamantal. Premye an se tan, dezyèm nan se lajan, twazyèm nan se enèji. Lòske w jèn, ou gen tan, ou pa gen lajan, men w gen enèji. Lòske w vin granmoun, ou gen lajan, ou gen enèji, men w pa gen tan. Lòske w vyeyi, ou gen lajan, ou gen tan, men w pa gen enèji. Se sa k fè ou dwe pwofite chak segonn ki pase nan vi w. Gen bagay ki pase nan vi w k ap make w pou tout lavi. Konsa tou, gen bagay ke w ap regrete pou tout vi w. Yo toujou di, jèn yo se avni mond lan. Si jenès lan mal pase, ebyen, m ba w garanti mond lan gen pou l mal pase. Se rezon sa ki koz jodi an nou vini avèk 10 bagay ou ta dwe fè anvan menm ou genyen 30 an. Salut, non pa m se Fana Josué e s on plezi pou m ansanm avè w. Bò isi an nou pale de devlopman pèsonèl, finans epi biznis. Si se wout sa w pran, ou sou bon chimen an. Chimen richès. Si w pa t ko abòne, fè sa koulye a pou w pa rate yon lòt videyo. Si w renmen jan de kontni ke Chimen Richès ap poste yo, kite yon like nan videyo sa. M ap mande w pou w rete jiska lafen paske dizyèm nan li pi enpòtan ke premye yo toujou. Premye bagay ou dwe fè avan 30 an, se fè anpil lèkti. Lèkti se yon eleman fondamantal pou tout moun ki vle gen konesans. Warren Buffett, yon milyadè ki fè fòtin li nan envestisman, li fè konnen ke li pase majorite tan li nan yon jounen pou li kapab fè lèkti, afen ke l kapab jwenn bon jan teknik pou l kapab aplike pou l fè benefis nan chak aplikasyon ke l pral fè. Lèkti se yon eleman fondamantal pou tout moun ki vle gen konesans. Dezyèmman, ou dwe chwazi antouraj ou. Chwazi antouraj ou se yon eleman fondamantal. Di m ak kiyès w ap mache, m va di w kiyès ou ye. Si w mache avèk 3 vagabon, ebyen, katriyèm nan se pral ou menm. Si w ap mache avèk 3 malfektè, katriyèm nan se ou menm. Si w ap mache ak 3 limenna, katriyèm nan se ou menm. Si w ap mache ak 3 moun de byen, katriyèm nan se ou menm. Si w ap mache avèk 3 milyonè, katriyèm nan se ou menm. Sa ka rive ou pa rekonèt yon milyonè, men yo ekri anpil liv. Atravè liv yo ekri, ou kapab vin zanmi yo. Menm jan tou avèk yon kretyen ki pa rekonèt Bondye, men atravè Labib, li konn Bondye. Twazyèm bagay ke w ta dwe fè, se aprann yon lòt lang. Aprann yon lòt lang se yon eleman fondamantal. Mwen menm, m se yonn nan moun ki kondane ke yon peyi pa ta dwe ansenye pèp li aprann plizyè lang. Men, tout sitwayen ki vle aprann plizyè lang, kantite de lang li vle an, mwen menm, mwen an favè sa. Lè w aprann yon lòt lang, w aprann yon lòt kilti, gen bagay ke w vin konnen. Si w ap chèche sou entènèt yon seri de bagay e an ayisyen, w ap wè ke gen anpil bagay ou pa jwenn. W ap toujou jwenn se jounal, se bagay gang ki ap pase. Si w bezwen yon bagay ki konfò, k ap konfòme vi w vre, e malerezman, nan lang pa nou an, nou pa jwenn anpil de sa. Se sa k fè, aprann yon lòt lang se yon eleman fondamantal ke yon moun ta dwe fè avan 30 an. Epi tou, sèvo ou jèn, epi w ap kapab aprann li pi rapid. Katriyèm bagay ke w ta dwe fè, se vwayaje. Vwayaje jwe yon wòl trè enpòtan. Nan kilti pa nou an, ou gen 30 an, ou stil lakay paran w. Pa lapenn ou ta vle soti lakay paran w san ke ou poko marye. Pa mande Bondye si w se yon fi menm. Mond lan gran, li vas. Depi w fèt, ou rete nan vil kote w ye an, nan katye kote w ye an, nan ri kote w ye an. Ou pa janm soti la pou w al la. Ou pa evolye. Sa ka rive w pa gen lajan pou vwayaje vè yon lòt peyi, men ou kapab eksplwate o maksimòm peyi kote w ap viv lan. Konnen tout depatman, tout zòn kote w ap viv lan. A chak fwa w vwayaje w al nan yon lòt zòn ke w pa t konnen, li se yon avantaj pou ou. Ou vin dekouvri kilti, fason lòt moun ap viv ke ou menm ou pa viv konsa. Konsa, w ap kapab eksplwate tout sa ki bon e w ap rejte tout sa ki pa bon. Vwayaje se yon eleman fondamantal si reyèlman ou vle avanse nan vi a. Eskize m m ap entèrepe w yon ti kras. Mwen gen yon videyo kote m pale de 4 kesyon ke w dwe poze tèt ou si reyèlman ou vle pwospere. M ap kite videyo sa nan kad lan epi nan deskripsyon. Epi ou ka ale aprè videyo sa pou al gade li. Pa bliye kite yon like nan videyo sa pou ke platfòm nan kapab distribye videyo sa ak plis lòt moun toujou. Senkyèm bagay ou ta dwe fè se soti lakay paran w. Lè w ap viv lakay paran w, ou genyen yon boukliye epi yon sòlda ki la k ap pwoteje w tout tan. Silvouplè, soti lakay paran w si w kapab fè sa. Tanpri, pa fè sa an maledve. Soti lakay paran w ap ede w aprann konnen kijan pou w rezoud pwoblèm nan vi an. Soti lakay paran w ap ede w konnen kijan pou degaje w kou mèt Janjak. Soti lakay paran w ap fè w konnen kijan mond sa a li danjere e ou menm kijan pou lite ak tout advèsite ki genyen pou vini sou wout. Sizyèm bagay ou dwe fè anvan menm ou gen 30 an, se gen yon kont depay, yon fon dijans. Yon moun k ap viv aletranje kapab konprann byen sa m pral di la. Lajan w se li ki fanmi w. Lajan w se li ki zanmi w. Nan ti bout tan w ap pase sou tè a, w ap rankontre anpil moun ki di w yo se zanmi w. Men, ou pral rekonèt kiyès ki te avè w e kiyès ki te bò kote w, se lòske ou nan yon difikilte. Lè w nan yon difikilte ou pa gen pèsòn, yon bon kont depay kapab se yon eleman enpòtan pou pote w sekou. Si w bezwen gen yon bon òganizasyon finansyè, ou dwe al gade videyo ke mwen te edike a. Aktyèlman l ap pase anlè e adwat. Klike ladann aprè videyo sa pou w ka al gade li. Setyèmman, ou dwe pran anpil echèk, ou dwe echwe. Kòm ou pral konprann ke m dwe konseye w avan 30 an, ou dwe pran echèk nan vi a. Wi, ou dwe pran echèk nan vi a. Paske, si w pa janm echwe, sa vle di w pa janm tante anyen. Thomas Edison, pou l te rive fè premye anpoul elektrik ke l te fè a, li te echwe 99 fwa. Sou santyèm nan, li te rive reyisi envante anpoul elektrik. Lè yo mande l, Bon, aprè tout echèk sa yo, poukisa w pa t abandone? Li di, Bon, m pa t pran yon echèk menm, sof ke m te aprann kòman ou pa ka fè yon anpoul elektrik 99 fwa. Eksperimante o maksimòm, paske aprè 30 an se yon lòt etap nan vi an. Bon, si w se yon moun ki renmen biznis, m gen yon videyo kote m bay 4 ide biznis ke w kapab fè avèk ti kras kòb, klike nan deskripsyon an pou w kapab jwenn videyo sa. E l ap pase aktyèlman anlè e adwat nan kad. Uityèm bagay ke m ap konseye w se kwè nan tèt ou. Kwè nan tèt ou se yon eleman fondamantal. Gen anpil desizyon w genyen pou pran nan vi an, gen anpil moun ki pral di w non, pa fè sa. Gen moun k ap di w pa fè sa, se paske yo pè pou ou, tankou manman w avèk papa w. Gen anpil moun ki pral di w non pa fè sa, se paske yo wè ide an tèlman jenyal. Yo gen gwo kè, yo pa vle pou w ale devan yo. Y ap toujou di w pa fè sa, yon fason pou yo kapab demoralize w. Ou menm, ou dwe kwè nan tèt ou epi pou w ale vè lavan. Sa ka rive ou echwe, ou pran echèk. Sonje byen, nenpòt sa ou fè ou echwe, ou pran yon echèk ladan l, ou gen yon leson ke w aprann ladan l. Nevyèm bagay ou dwe fè avan 30 an, ou dwe chanje movèz atitid ou te genyen lontan yo. Pèsòn moun pa vle rete bò kote yon moun ki gen movèz konpòteman. Pèsòn moun pa vle rete bò kote yon moun ki inyoran. Sa vle di, chanje movèz konpòteman yo, se trè enpòtan. Ou dwe toujou prè pou kapab akonpanye chanjman k ap fèt nan sosyete a. Yonn nan bagay pou pa konfonn, se vitès avèk presipitasyon. Dizyèmman, se chwazi kiyès w ap marye. Anpil fwa, nou planifye tout bagay nan vi an. Sof ke nou pa planifye ak kiyès n ap marye. Nou planifye sòti nou, nou planifye antre nou, nou planifye vwayaj nou, etsetera. Sof ke nou pa planifye ak kiyès n ap marye. Se yon eleman trè enpòtan. Si maryaj se yon bagay k ap dire pou anpil tan. Kidonk, chwazi kiyès w ap marye se yon eleman trè enpòtan. Jodi a gen anpil divòs, rezon ki fè gen tout divòs sa yo, se akoz de kesyon sa, moun pa planifye maryaj yo. Ou menm, avan 30 an, ou dwe planifye egzakteman ki pwofil, ki fi, ki gason ke w ap vle pou genyen nan vi w, ki gason ke w ap vle pou antre nan vi w. Si w jwenn yon patenè ki gen menm pwofil ansanm avè w, tout sa w pral fè se plis 1. Si w jwenn yon patenè ki se 0, m ba w garanti tout sa w pral fè ou pral regrete nan vi w. Chwazi minisyezman moun ki pral rantre nan vi w lan pou l marye ansanm avè w. Mèsi paske w t ap gade videyo sa, di m nan kòmantè a kisa ki sanble ansanm avè w. Pa bliye like videyo sa, pataje l avèk yon lòt moun ou pa janm konnen ou kapab ede l. Mèsi, a la pwochèn. Al gade videyo sa ki ap pase nan ekran aktyèlman.